Paske m poze tout 6 wi. Se pa de mizè non, mesye. Se pa rans non, la. Gade, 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 gade. Yon seri ti mesye. Mesye, n ap distrè la, wi. N ap distrè bòs la. Sa k ap fèt, mesye? Bon, nèg anfòm la. N ap distrè nou la. N ap distrè nou. Bon, pa gen anyen non peyi, pa gen anyen non peyi, nèg. Ah, peyi a pa okipe anyen non, mesye. Ou la, frè m, se jwe domino, travay, ou pa ka manje, pase anpil mizè. Mwen, tout desizyon mesye, se pa kite peyi a, wi. Monchè, bon, mwen retire pawòl la nan bouch ou. Mwen, tout ide m, frè m, se pati kite peyi Dayiti al fè wout mwen Sendomeng. Ebyen, se pa mal pou ye fè l avè l non, paske peyi a pa gen anyen, Ayiti pa gen anyen non. Nou pa fè l avè l non, wè sa nou la. Nou pa gen prezidan non peyi. Ah. Antouka, mesye, nou rive la, mesye. Bagay la sipoze chanje pou nou. Nou menm, gade kòman pwoblèm la, nou ta sipoze chita isi pou nou itil peyi nou, mesye. Ah, men se pa nou k pa ta vle non. Bon, ki moun nou gen pou ede nou? Nou pa gen moun ki pou ede nou. Ebyen, mesye, nou poko konn anyen, nou pa fè nouvèl? Ah, nou pa fè nouvèl. Ebyen, m pral di nou, mesye. Gon granmoun ki rele Pè Siri la papa, ki kandida pou prezidan la wi. E se nèg sa tou ki pral pote chanjman pou nou mesye. Pè Siri. Pou chanje sitiyasyon nou wi mesye. Ou tande, ou tande pale de Pè Siri la? M pa tande pale de Pè Siri a. E ou, e ou menm? M pa ko tande pale de. Mesye, wè granmoun sa mesye, men ni granmoun sa. Granmoun sa ki rele Pè Siri a mesye. Misye Yvon de gentan la mesye li vle prezidan. Imajine nou mesye. Sa vle di se sa misye sa? Wi se misye sa granmoun nan sa mesye. Oh, mèsi misye sa. Mwen pami tout jèn nou wè la mesye, m ta konseye nou met tèt ansanm mesye, ann voye granmoun nan kote. Monchè mwen m pa kwè. Paske lè n ap imajine nou, nou poko jwenn yon granmoun konsa ki kandida mesye. Si granmoun konsa ki fè kontan se paske l wè peyi a pa ofri nou anyen li vin vle pote chanjman pou nou. Sa nou panse mesye? Ann met tèt ansanm pou nou voye pè chire moute. Bon monchè gen bagay la ye la frèm, menm vòt la m pap tann. Ah monchè rete tra. M pap ka tann vòt monchè bon. Rete ede peyi w monchè. E pa, se pa yon nèg ki pa ta vle pou rete nan peyi w, ki moun ki nan peyi w yon nèg ou pa vle pou ta rete nan peyi w? Men se ke peyi a pa ofri moun anyen. Patizan banm di w yon bagay. Li pa ofri moun anyen. Nou rive nan tan an se lè sa pou nou menm jèn pou n chita travay ede peyi nou mesye. Anben travay se si te gen travay pou moun travay. Aprè pè chire, aprè pè chire fin eli menn pral gen travay. Ou kwè nan sa w di a? M kwè ladann. Monchè, twòp vòlè pase sou pouvwa sa a. Imajine nou mesye, gade pou w wè, etanke yon bòs mesye, ki pral pote chanjman, poukisa aprè pè chire vin prezidan mwen menm m pral yon chèf tou wi. Ou menm wi. Pè chire gen presyon pou l voye m premye minis wi. Anhan! Sa n panse mesye? Nou ta yon bòs tankou m. Èske w gen konsyans lè tankou si nou ta ret avè w, èske w gen konsyans lè w ta vin bòs èske w ap ka ede nou? Wi monchè, bon m deja bòs deja. Prezidan m prezidan se jis m ka ede peyi a avanse. Mesye, mwen m dakò a bòs la wi, m dakò a sa. Bon, aprè kounya la misye fin di nou bagay sa la, men fò nou tande tou sa m pral di nou an. Men èske misye kwè ke aprè si pè chire a menm èske l ap prezidan vre? Wi pral gen chanjman. Men èske w kwè aprè kounya, èske w panse ke Pè Chire li menm l ap prezidan? Wi prezidan, wi Pè Chire deja prezidan. Ou kwè sa? Wi. Monchè lajan w gen nan pòch ou la ke fwa pale menm. Monchè pa Zanmi m, zanmi m! Non monchè, non, non monchè, lajan w gen nan pòch ou. Ede m avanse monchè, ede m avanse. Non monchè. Mesye, ban m di nou bagay, pale pou avi sa misye fè a. Nèg sa gen pou l vin regrèt. Gade yon jèn ti gason k ap vini, nou gen medsen k ap pran, misye gen medsen k ap pran, nou ka ede peyi nou avanse mesye. Sa nou panse mesye? Mesye m pap twò deranje nou non mesye, banm kite yon album nan men nou la, pase lajan kan pa la nan menm konpè kan pa la mesye. Bon bòs la, kòm ou pale avè m, kòm granmoun nan poko vini, mwen se avè w m asepte wi. M pa wè granmoun nan, m ap tann granmoun nan vini. Bondye! Mesye, men granmoun nan! E kouman w ye la, e? W ap fè travay la. M sispèk w ap fè travay. E kouman nou ye la, e, jèn ti mesye an, e? Kouman nou, men pwoblèm peyi an, wè, wè. Timoun nan leve chak maten tonbe nan jwe domino. Mezanmi fò bagay sa sispann nan peyi a. Pè chire kandida se pou l vin chanje bagay yo. Premye sa map fè nan gouvènman an mwen an se achte sentiwon bay tout jèn gason kap met pantalon sou bouda yo pou m chanje peyi a. Men pa gen travay nan peyi nou. Enben pa gen pwoblèm depi se jèn gason ki gen gwo cheve nan tèt an map achte jilèt ba w pou koupe cheve w pou m fè chanjman nan peyi a. Èske nou pa dakò ak mwen? Nou dakò avè w. Enben pa gen pwoblèm map ba nou tout sa nou bezwen. Kisa n panse pou yon granmoun konsa ki pral Epi, epi, epi mwen, m pa vin jwe nan pouvwa. misye m ye, mesye. A misye m ye, mwen menm. Mwen, se pou la premyè fwa. Ki pwoblèm nou genyen? Di mwen ki pwoblèm nou kòmanse genyen pou mare jouda nou, en? Mwen gen pwoblèm lajan. Mwen gen pwoblèm. Ah, pwoblèm lajan, sa se on ti ka, ou pa gen nan pòch ou, en? Kòb mwen poko fini, non. Ah, kòb ou poko fini. Sa vle di m ba lajan pou travay, bay ti mesye yo lajan. Epi lè prezidan vini nan, nan biwo. Pa bliye m non, mesye, kenbe sa nan men nou. Lè prezidan vin nan biwo m, m ap bay nou chak on kle machin, en? Epi pa bliye koupe djed la nan tèt la, non, se djed sa k ap fè nou gen move zantansyon. Ebyen, ok, mesye. Ebyen, pa gen pwoblèm, non. Ebyen, mesye, m ap pase nan baz la ankò. Ebyen, mesye, on non, mesye. Mwen swete nou pa lage m, se pa vre, mesye. Mesye, ok, mesye. Enpòtan, paske nou te mal, nou te mal, nou pa t gen anyen, nou pa t gen anyen, grangou ap bat nou, nou pa t gen anyen. Mesye. Ebyen, ann nou degaje nou, nou bat lari a pou nou wè sa n ap jwenn. Ebyen, ok, mesye. Fè lari a. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Ok, pa gen pwoblèm.